Recording in progress. Nou voye 750 nan mesaj la pou m ka konnen nou la, timoun, ok? Bonswa, bonswa, bonswa. Non pa m se Jean Baptiste Mikeina, mwen gen 22 an, m ap viv Los Angeles, California. So, e mwen se premye pitit tou de bò yo, bò manman m avèk bò papa m. So, mwen se premye pitit. E pou byen di nou, mwen te etidye elektwonik. E apre, m pa t vin jwenn travay sou elektwonik, so m te vin etidye maketin dijital. Kounye la, pou byen di nou la, timoun, mwen nan maketin dijital la toujou la, timoun. So, e kijan m te fè rankontre biznis sa? Kijan m te fè rankontre Envy Saint Jean? Envy Saint Jean, se yon konpayi saloon ansanm avèk sante, yon konpayi sante ansanm avèk richès li ye. Konprann sa vle di ou pa bezwen soti deyò pou al dèyè richès, ni ou pa bezwen soti deyò tou pou al dèyè sante. Tande timoun? Apre sa, e kijan mwen te fè jwenn antrepriz la? Mwen te jwenn antrepriz la pandan m t ap pase sou TikTok. Mwen te wè yon ti dam ki rele Maria Victoria Lopez. Mwen te wè ti dam sa, epi mwen te pale ansanm avè li, mwen di li konsa, mwen ta renmen konnen kijan biznis ou an fonksyone, pale m de biznis ou an tou. So, e anplis ankò timoun, ban m di nou, se pa premye eksperyans m ap fè nan biznis online. So, paske mwen te rankontre yon moun, epi m te di l konsa, li te di m konsa, li gen yon biznis l ap mete m ladan l, epi m te bay moun nan kòb mwen, epi moun nan pa t fè anyen pou mwen vrèman. Sa vle di moun nan te vòlè m. Konprann? Moun nan te vòlè m. Apre sa, timoun, apre sa, timoun, m ka di nou, depi lè m antre nan biznis lan, se pi bon desizyon mwen te ka pran nan vi m. Paske jounen jodi a, mwen genyen 7 fason pou m fè kòb san kanpe. Sa vle di si m pa fè lajan, se mwen menm ki pa vle. Paske depi w antre nan biznis lan, ou gen opòtinite 7 fason pou fè kòb. Nou pral kòmanse, timoun. M pral pale ansanm avèk nou de yon moun, de yon moun ki rele, de yon mesye ki vrèman ede m anpil nan biznis lan, non li se Gustavo Yarel Martinez. Tande? So, men Yarel Martinez lè li pa t ko pran desizyon pou l te nan biznis lan. Tande? Byen gade pou nou wè. E Yarel Martinez lè li potko pran desizyon pou l te nan biznis lan. So, men Yarel Martinez lè l ap fè 12 000 dola, timoun. Wi, 12 000 dola nan biznis lan. So, men premye chèk li, li touche, ki se 3198,75 mil dola. Nou tande? Se pa peso, dola. Ok, dola yo ye, timoun. Dola. So, ou menm, mwen toujou di sa. Depi ou vle avanse nan vi w, se ou menm ki pou pran desizyon w pou avanse. Paske pa gen moun k ap vin retire w nan sa w ye a. Tande? Nou pral avanse. Sa se Betsaïda. Ti dam sa rele Betsaïda. Li menm li te vle antre nan biznis lan pou kisa? Paske li te vle ede manman l. Li te vle ede manman l e li te vle ede tèt li tou pou l te ka avanse. So, jounen jodi a, men Betsaïda k ap touche 12 000 dola. So, sa se yon lòt bagay, se yon lòt bagay lè gen lajan, wi, se yon lòt bagay. Byen gade pou nou wè. Se yon lòt bagay lè gen lajan. Men premye chèk Yarel, men premye chèk Betsaïda, se 1551,98, ok? Timoun. So, li vini an total, an dola, li vini 1551,88, ok? Men platfòm mwen genyen pou nou. Mwen genyen Metaverso, Bienes Raíces, so, mwen gen byen rayi, nou gen transpò, Nou gen finans. Ou menm ki bezwen fè kòb nan Metaverso, ou pa bezwen anpil bagay. Ou jis bezwen gen platfòm Metaverso a nan telefòn ou sèlman. Tande? Paske ou gen dwa ap jwe jwèt, w ap fè lajan. Ou gen dwa ap jwe jwèt, w ap fè lajan. Ou gen dwa pa gen kay, w ap fè lajan. Konsa tou, ou gen dwa pa gen machin, w ap fè lajan. Timoun, ban m di nou. Nou gen Airbnb ki genyen 4 fason pou fè lajan ladan l. Ki se, ou gen dwa refere yon moun li, epi yo peye w pou li. Konsa tou, ou gen dwa yon gid k ap gide moun. Tande, sa vle di yo peye w paske ou gen yon talan. Ou tande? Konsa tou, ou gen dwa gen yon kay, ou mete l nan ladan l, yo peye w pou kay sa ou genyen an. Tande? Aprè sa, ou genyen moun, ou gen dwa mete yon moun nan Airbnb, kounye a moun sa ap fè anpil kòb nan Airbnb, y ap peye w paske w mete moun nan. Ok? Aprè sa, nou genyen Turo, timoun. Turo a se yon aplikasyon, se yon platfòm, so kote ke ou gen dwa gen machin, ou gen dwa pa gen machin, men w ap fè kòb ansanm avèk aplikasyon sa. Ou tande? Men ni. M pa gen machin, men yon moun bezwen yon machin pou l lwe. Mwen refere l Turo. Kounye a, link Turo m voye ba li an, kounye a la, lè li lwe machin nan lan link lan, yo pral voye pousantaj kòb pa m ban mwen. Tande? Moun sa tou. Si ou pa genyen, si ou pa gen machin, ou gen dwa fè l konsa. Si w gen machin tou, ou gen dwa fè de travay, epi machin nan ap fè yon travay, fè twa travay, so w ap fè kòb ansanm ak machin ou an, machin ou an ap travay pote lajan ba ou. Ok? Machin nan ap travay pote lajan ba ou. Finans lan, m toujou refere moun pou yo pran finans pou kisa? Pou yo ka jere lajan yo. Paske pil lajan ou pral fè nan MVCNJO, so fò konn kòman pou jere lajan yo, pou pa gaspiye yo, kòman pou fè envèsyon. Ok? Kòman pou nou fè envèsyon, kòman pou nou jere lajan yo. Si w se yon moun, si w se yon moun lè w gen kòb nan men w, ou pa wè sa w fè ansanm avèk kòb la, ou rete konsa, ou pa wè kòb la, so, ou bezwen finans. Ou bezwen pou ka jere finans ou. Tande? So, ann avanse timoun. Men, pati sa, se pati moun, so, ou gen dwa ale jodi a premye nan mwa, oubyen li 2 nan mwa. So, paske chak package ou achte, ou gen 350 pwen sou yo. Ou tande? 350 pwen sou yo. Ou achte yon package bronze, ou gen 50 pwen sou li. Ou achte yon package silver, ou gen 175 pwen sou li. So, sa vle di lè pwen sa yo vin rete yo akoumile, yo pral vini an kòb, yo pral vin jwenn ou an lajan. Ou tande? So, n ap avanse toujou. Nou gen pati sa ki se moun k ap vann. Ou konprann? M gen dwa achte pwodui yo, mwen vann yo. Konsa tou, mwen gen dwa pa vann li mwen menm menm, mwen refere yon moun pwodui yo, yo achte li. Ok, m pral montre nou pwodui yo pi devan. Mwen gen dwa refere yon moun yo pou yo achte li. Tande? So, sa vle di ou gen dwa vann li an gran, an gran e an detay. Nou tande timoun? Men package yo pou si w ta renmen fè pati MV Senjo. Nou gen pati 263 dola, nou gen pati 199 dola, ki se pati yon kou, 199 dola, w ap peye yon kou ansanm avèl. 263 dola, w ap gen 9 pwodui. Apre sa, w ap peye yon frè total ki se 85 dola souskripsyon mensyèl chak mwa. Tande? Chak mwa w ap bay 85 dola. So, ou menm ki pa ta renmen bay 85 dola sa chak mwa, so, ou mèt chache yon moun pou mete ladann pou pa bay kòb sa. Tande? Apre sa, nou gen pati silver yo, ki se pati plata yo. So, pati plata yo, yo gen 27, 27 spray ladann, gen youn ki gen 4, ki gen 2 kou pou 499 dola. So, kou dijital yo ye. So, se menm jan an tou. W ap peye 85 dola chak mwa. So, men, w ap fè 180 dola. W ap fè 180 dola. So, valè kòb w ap fè. Konprann? Valè kòb w ap fè. So, apre sa, nou gen pati gold, pati 999 dola, pati 1299 dola. Mwen menm lè m te kòmanse, so, m te kòmanse paske m te vle antre ansanm avèk tout bagay. M te vle antre avèk tout bagay. M te vle chanje vi m. Epi, m te pran pati ki t ap bon pou mwen an, ki se pwodui yo, ansanm avèk tout kou yo. Wi, m te pran pwodui ansanm avèk tout kou. So, m pa t gen kòb pou byen di nou, paske mwen m te ansent, m te fèk ansent, m pa t byen. m pa t byen paske ansent la pa t pote m byen. Epi m te vin wè anons lan, epi m ekri ti dam nan paske m te vle, m pa t vle al travay ankò. M pa t vle al travay, men m te gentan konnen travay la se li menm avè l m peye kay, avè l m manje, se avè l m fè tout bagay. So, m pa t ap ka kite travay la. Nou tande? M pa t ap ka kite travay la. Men si m gen de fason, m ap fè kòb, so m p ap fè menm valè tan an m ap fè nan travay la. Nou konprann timoun? M p ap fè menm valè tan m ap fè nan travay la. Kounye la, epi mwen te deside m reantre. Lè m reantre, m pa kache di nou, se pi bon desizyon mwen te ka pran. Paske mwen vann pwodui sa yo byen vit, m vann yo, m vann yo epi m fè kòb mwen te envèti an e benefis pa m. Nou tande? Mwen fè kòb mwen te envèti an ansanm avèk benefis pa m, ansanm avèk kòb e moun yo ap ban mwen ankò paske m ap vann pwodui an, paske m ap refere antrepriz la, nou konprann? Paske m ap refere antrepriz la. So, ban m di w, ou gen dwa fè yon bagay yon sèl fwa nan vi w. Ou konprann? Yo pa janm peye w pou li. Men nan MV Senjo, ou fè yon bagay yon sèl fwa nan vi w, yo peye w pou li tout vi w. Nou konprann? Yo peye w pou li pou tout vi w, timoun. So, jounen jodi an, si m ka la, m ap pale de istwa m, m ap rakonte istwa m, paske m se yon moun, m pa t janm renmen pou m ap fè foto, fè videyo, bagay sa yo, mete sou TikTok, mete sou Instagram, mete sou Facebook, non. Men si jounen jodi an m ka la, m ap esplike istwa m, so m ka di w, MV Senjo, li chanje moun. MV Senjo kan chanje moun. Li ba w plis kouraj pou w avanse. E anplis ankò, moun k ap ansanm avè w yo, k ap kenbe men w ansanm avè w yo, paske depi w pa avanse, nou menm nou p ap avanse tou. Fòk ou avanse pou nou avanse, se sa k fè nou p ap janm lage w nan wout, nou p ap janm lage w nan wout. E anplis ankò, nou genyen klas pou ou, nou gen klas nan pwomosyon, depi w vle. So, ale jwenn moun ki voye videyo sa ba ou an. Ale jwenn moun sa. Di l ou vle kòmanse kounya paske ou vle chanje vi w. Ok? Si ou ap di konsa ou pa gen lajan, poze tèt ou kesyon. Di poukisa w ap travay? W ap fè tout 8 èdtan sa yo ap travay epi pou pa gen lajan pou peye dèt ou, oubyen ou fin peye dèt ou pa gen lajan pou fè anyen ankò. Paske yo di, depi w ap travay, ou pa janm wè kisa w fè ak lajan w, ou bezwen yon lòt fason pou fè lajan paske yon sèl fason pa bon pou fè lajan. Yon sèl fason non li pa bon. Lè w gen de, twa fason pou fè kòb, sa se yon lòt bagay. W ap avanse pi vit. Ou konprann? W ap avanse pi vit paske ou pa gen menm, ou p ap panse menm jan ankò. Ou p ap panse menm jan ankò, w ap panse pou wè si w a gen plis fason pou fè kòb. Ou konprann? W ap gen plis fason pou fè kòb e w ap gen plis tan tou pou pase ansanm avèk fanmi w. Ok? Pou pase an fanmi. Ou menm, ki bezwen kòmanse, al ekri moun ki te voye videyo sa ba ou. Al ekri l kounya, di l ou bezwen kòmanse. Kijan pou fè, ok? Se te yon plezi pou m te ansanm avèk nou timoun. So, bye bye. Ok, abòne.